Kenay avèk Carel, yo just pase nou nan betiz. Yo pa pran nou pou anyen. Carel, ou wè lè yo vini, ou ta di yon bagay, gen de bagay yon nèg konn fè, li fè yon buzz. Lè l tounen, li di, mezanmi, m pa t panse m te fwase tout moun sa yo. Ban m vin, ban m vin, ban m vin vin avèk. Non, non sèlman nèg yo pa vin modere, nèg yo vini yo trip sou nou. Ou konn sa fè yo trip sou nou? Se paske tout ora nou genyen, milyon follower nou genyen sou TikTok la, nou pa rive regle anyen avè l. An verite, gen anpil nan nou ki gen plis se kout. Sa k fèt sou TikTok la, se pou Carel avèk DJ Kenay li bon, li pa bon pou nou. Paske nou plis anvi nan pozisyon Carel ke Carel anvi nan pozisyon nou. Paske pozisyon nou an tèlman fasil, Carel pa wè tèt li k ap tounen kote nou ye a. Men, li mande nou anpil efò pou n Carel tou. Donk, ou panse Carel pral mande w padon? Non, l ap pase w nan tenten, l ap ridikilize w, l ap trip sou ou, Kenny ap vin avèk lyon, l ap vin fè nou fè makak. Paske, an reyalite, se antre nou. E nou rate twòp okazyon. Monchè, ou t ap ri ba m. Sa vle di pou l pa vin pran vizibilite biznis li an devan 100 000 moun. Pou l pa vin pran vizibilite Doktè Omi, Doktè Omi ap jwe. Doktè Omi pase anba live la. L ap vin jwe. Misye di w konsa si gon match donatè sa a, katalòg. Ou la katalòg. Nou konn katalòg, katalòg se nèg ki gen bon ti kòb. Repran sa w di ankò, si gon match Kenay avèk Carel, kisa w ap fè nan match sa? Si gon match Kenal, Carel, Kenay, yon goumen l ap ye baz. W ap jwe Se lè sa n ap wè kot moun fè plis kado nan TikTok. Pa t ap pou kò janm, pa t ap janm, se premye match moun t ap fè plis kado nan TikTok. Gen moun ki di e foulay w ap fè. Bon, aprè deklarasyon Kenay la, misye pase nan vag lavi. Konbyen lyon w te tire e katalòg? Konbyen lyon? 5 lyon m te tire. Misye tire 5 lyon aprè Kenay fin pale a. Misye tire 5 lyon sou vag lavi. Men, m ap di w, fote pou, m ap di w yon bagay. Wè nèg yo, nèg sa yo tèlman fò, Kenay. Wè, menm tiktokè, menm nèg k ap joure l yo, yo bay misye yon viziblite san atann. Pou sa ban m kouri tcheke l. Si m jwenn pou m tcheke l la, pou m lage on 10 000 dola nan men l la pou l pale de katalòg, m p ap lage l. An, si w jwenn Kenay pou w ba l 10 000 dola, w ap ba li l pou l pale de ou. Bon, limyè a se sou li l ye la nan moman an. E li k ap mennen vre. Se li k ap mennen. Moun k ap fè piblisite, se a Kenay pou w al jwenn. Aktyèlman la, si w bezwen fè yon bèl piblisite la, pou yon 25, 30 mil moun gade w, se Kenay. Ou sot di yon mo la ki vrèman fò, man. Kote m ka di yon bagay? Banm vrèman entèlijan wi, man. Banm vrèman entèlijan wi. Lè sa m ap plase yon mo dèyè Enperatris. Bonjou. Wi, Enperatris. Ok. Katalòg, ale vo 5 ou an, yo di w konsa, lage kèk lyon la pou ka pran levo sou sa tou. Ou pa vle, ou fè kòmsi w pa tande. E sa moun yo di w anba live la, yo di w paj sa twò piti. Bye. Bonjou, bonjou, kòman nou ye, kòman nou ye? Nou anfòm. Pote, ou konnen m renmen sa, Pote a tèlman fò li menm nan analiz, menm lè w pa sou sa, li mete w sou sa. M pa ka konprann bagay sa, m pa konnen se Jibam yo ki ba l fòs sa, li prèske konvèti m. Se gwo koze wi, ban m di nou, ou sonje, m renmen sa wi, ou konnen se yon bagay m renmen, m renmen moun entèlijan, m renmen kote sèvo, ou konprann, ap detire kò l. E ou sonje lè w vin avèk analiz la la premyè fwa, epi m di konsa, m di Pote, Madam Delicia. Ou sonje chak moun, moun ki vrèman konn sa k rele rezo yo, sitou nan kominote nou an, chak fwa yo bezwen parèt sou lòt platfòm, e sou kòmsi se yon lòt app, yo konn ki taktik. Epi, sa tou m renmen, m p ap vekse kòmsi odyans yo non, e kòmsi user yo. User ni Facebook, ni Instagram, ni TikTok non. User yo toujou ale, ni aktè k konn la deja, yo tonbe nan menm plan, yo tonbe nan menm pyèj la, menm jan. Men m renmen l tou, paske se yon bèl game. Paske m ap gade mwen menm, kòmsi opòtinite lavi a ba ou pafwa pou konprann entre les lignes et les non-dits, se yon bèl bagay li ye tou. E fòk gen moun tou ki pa kwè l, ki pa wè l menm jan avèk ou pou game nan ka toujou bèl vrèman. Sa vle di ke Poli la djadja cheri, my love. Sabriana Moun nan yo chérie, entèlijan. Sa se love a kè. Dam sa gen level 35, level 30, men l gen level 34 la. Li pa janm pwomote biznis sou TikTok. E pa love li bay? Èske l al chèche nèg? Wi, se vre. Non, l al chèche nèg. Li gen mari l, li gen mari l, li gen pitit li. Ou pa janm tande non l nan salopriti. Li pa tire kado. Sa se sè m, sa se love. Ann pale. Li gen mari l, li met presizyon. Alèz, li gen mari l, li gen pitit li. Ya, men mwen renmen sa, pote, ou konnen, si tout moun ta entèlijan, tout moun kòmsi li lan ti lèt fen, menm jan lavi a pa t ap gen sans tou. Men mwen renmen sa, paske mwen di w konsa, sa se du déjà vu, mwen wè aksyon sa kòmsi m wè aksyon fèt deja. M pa t ko menm konprann lè m parèt nan fè analiz la. M di pote sa k pou di w ke Si Kenay avèk Carel se pa kòmsi pwogramasyon yo fè pou yo vin sou TikTok la epi yo fè moun yo ouvè pòt la mete kapèt wouj pou yo. Epi se egzakteman ki sa ki fèt. E men, gon lòt bagay ki pase nan tèt mwen kounye a. Pandan ke yo fè mesye dam TikTok yo ouvè pòt la mete kapèt wouj pou yo pou yo rantre sou aplodisman yo. Ou konprann, sou aplodisman yo wi ankò. E yo fè mesye yo fè piblisite. Kounye a, kounye a, m oblije, bagay la tèlman fasil. Comme de l'eau à boire, kounye a m vin gon lòt ide ki pase nan tèt mwen. Èske se pa yon antant mesye sa yo jwenn antre yo menm pou yo mete kapèt wouj sa ansanm pou pèp la akeyi lòt moun yo konsa? E pa yon rantre kolosal yo pèmèt yo, yo antann yo pou yo fè tou? Èske w vle m reponn ou? M oblije. Èske w vle m reponn ou yon fason? Wi, ou mèt rele wi, paske n ap analize e analiz w ap fè. Ok, daprè ou menm, daprè ou menm, m ap reponn ou pa yon lòt kesyon. Daprè ou menm, ki enterè Josma ak Stanley genyen pou yo ta kanpe fas Carel avèk Kenay, tandiske K9 ak Kenay ap pwomote Bam, Stanley Michel, Josma Lawrence ap pwomote Bam. Se si nèg yo ta kanpe fas Carel avèk Kenay, se paske yo enbesil. Paske si mwen genyen patwon m kòm Bam, m pa fouti atake yon lòt moun ki gen menm patwon, ki gen menm bòs avè m. Sa t ap rele yon feblès entèlektyèl. Si patwon m se Bam, m pa ka al atake yon Ariana. Bam se patwon Ariana, m pa ka al atake Ariana. Sa t ap rele, sa t ap rele enbesilite absoli. Kreten, yo konn fè kreten sa tou. Yo konn fè kretinis sa la tou. Yo konn fè l tou, wi, pafwa. Men sa li bèl. Mwen renmen premye analiz la, dezyèm yo. E ou di l la entre guillemets. Sa vle di ke yo fè mesye yo ouvè pòt, mete kapèt wouj, fè yon antre triyonfal pou yo. Men sa ki. Misye ap niche bòl dwalèt la. Misye ta pral rale video kote Axel ap niche bòl dwalèt la tou pou li te ka moutre tout moun. Li tap di men kòman li te ye, 50 50 li te ye. Ou konprann? Axel ak Jojo ki te fè misye niche bòl dwalèt la m tande. Antouka. Mesye, ann tapote live la anpil paske nou pral vrèman fon bèl deba la maten an la. E si nou pa tapote, epi pran ti kè jòn nan ki anlè a pou nou kapab, pou live la kapab booste. Lè nou pran ti kè jòn nan, live la booste. Ok. Pandan nèg ap tapote a, epi ban mwen. Ya e sa menm, misye pa t sipoze fè pinisyon sa menm, li te sipoze di non l pap fè l. Pase kisa moun yo sipoze konnen nan match TikTok? Ou ka pèdi yon pati la. Epi yo baw yon pinisyon, ou ka toujou di non pap fè pinisyon sa ou fon lòt pinisyon. La fò w pran telefòn ou wal metel nan pou w moute kout wap bese nan bouch twalèt wap niche yon bouch twalèt. E sak fè DJ Kena yè swa misye di w gen yon bouch twalèt pou patnè al nichel pou li pou li ka lavel pou li a wi. Sa son derespektan sa ye. E mesye yè m tap gade. E Josma ki te nan yon entèvyou ansanm avèk Luckson Sainvil. Alò, se te yon trè bèl entèvyou li te ye. Fò m di nou yon bagay, mwen te wè Stanley te alawotè entèvyou a. Men sa m te wè mwen menm. Yèswa, m al dòmi byen ta yèswa, m te gade tout entèvyou a nèt prèske. M te ka gen yon 5 minit m pa gade ladan oubyen yon 10 minit. Men m gade prèske tout entèvyou a nèt. Misye te pale trè byen epi gen de kesyon tou ki te ka deranje biznis misye ki se live tiktok la, misye pa reponn yo, misye pa reponn yo. Lè lè Luckson Sainvil poze misye de kesyon sansib ki lye avèk live tiktok ke misye ap fè a, Misye pa reponn kesyon yo dirèk. Misye gen nan kesyon misye reponn endirèk, gen nan yo li pa reponn menm. Lè w ap pran le ka de yo mande misye konbyen kòb li fè nan yon live, ki pi gwo kòb li fè nan yon live. Misye pa reponn kesyon sa. Dans un premier temps, lè Luckson poze misye kesyon, li di l, konbyen kòb ou fè nan yon live, ki pi gwo kòb ou fè nan yon live TikTok deja? Misye pase akote, li di yon pakèt koze epi li pa reponn kesyon an. Luckson re ensiste pou misye reponn kesyon an. Misye di, ah petèt, aprè live yo ka fè yon 200, yon 300 dola, yon 400 dola. E misye konnen se manti l ap fè. Nèg ki nan nivo, tankou yon ti jèn k ap fenk vini la, tankou mwen menm. Lè m fè yon live la, si m al jwe yon ti match, m ka fè yon 20 dola nan match la, yon 30 dola. Pase m pa vrèman gen bòs ki pou jwe pou mwen. Sa se mwen menm, pase kado voye sou mwen se yon ti pistolè, yon ti galaksi, bagay sa yo, epi yo fini. Men lè w pran nèg tankou nan trap, nan trap Josma, Stanley, Bouske, nèg sa yo, Mendel. Lè moun sa yo al jwe yon match, pi piti yo fè yon 5000 dola kanmenm. Tankou e Ralph. Men misye te trè diplomat, misye pa reponn kesyon an byen. Paske otomatikman nèg la, misye reponn kesyon an dwat, li di men kantite kòb li fè nan yon match, oubyen men ki pi gwo kòb li fè nan yon match, sa ap kraze biznis li, gen de moun konn ap tire kado sou li, ap di, ah! Ok! Pi gwo kòb ou fè nan yon match se 30 000 dola, se 40 000 dola. Nan mwen ki, se mwen ki enbesil la kounya la, m pap jwe ankò kounya, li ka pèdi bòs. Se sa k fè Stanley te a la wotè entèvyou a, misye pale trè byen. E lòt remak ke mwen fè, misye moutre 2 plak ke li genyen ke TikTok ba li. Se sa m ap di nou an wi. Lè w gen bagay w ap fè, ou pran l o serye, ou bay tan w pou li, e ou kapab toujou e rekonpanse. Non sèlman misye son nèg ki fè anpil kòb nan live, dezyèmman TikTok bay misye 2 plak nan aktivite ke l ale. Tankou mwen misye gen 2 plak nan men l li moutre, bagay ki fèt an nò. E bagay misye te sipoze mete nan do l nan studio a, lè moun vin wè live la ou tou wè men ki plak TikTok bay misye. Ok. Misye te sipoze mete yo bagay sa yo nan do l epi lè yon moun vin nan live la pou wè yo. Paske lè w ba w 2 plak, lè w ap fè yon travay ou ba w 2 plak, ou pa sipoze sere plak la, fò w mete plak la yon kote pou moun wè l. Se sa k fè w ap wè gen de moun sou YouTube ki gen 100 000 abòne sou YouTube, plak YouTube ba li, al mete l nan do l, kounye a lè l ap fè video, l ap fè live, plak la tou parèt nan do l, tout moun wè plak la. Donk mwen panse Josma fòk misye mete plak yo nan do l pou kamera kapab pran plak yo lè l ap fè live pou yo wè yo, men kisa TikTok ba li. Donk se akonplisman ye kanmenm. Ok. Donk lòt bagay nou kapab eseye gade nan dosye, nan entèvyou Stanley la, se ke misye te toujou yon nèg ki te motive pou rezo. Ok, misye te toujou trè trè motive pou rezo. E sa m ap di nou an, e sa k fè wè tout sa w nan lavi yo bay tan w pou li, ou renmen l, ou pran l kòm yon pastan, ou pa ka pa reyisi ladan l. Misye ap di w, lè y fenk kòmanse nan kesyon TikTok, yo te fè yon team ki rele Team Resan. Tout tiktokè Ayiti kou aletranje ki te enfliyan alepòk, yo fè yon gwoup WhatsApp, yo fè yon gwoup WhatsApp, epi lè gen atis ki soti mizik, epi y ap fè challenge sou mizik la. Ok, epi l de la li kòmanse ap grandi, epi jiskaske li vin bagay. Men gon manti misye bay, se ke misye di li menm, li kreye kontni, li bagay. Misye pa kreye kontni. Alò, misye ka toujou fè yon ti videyo, petèt funny. Men, an tèm de moun k ap kreye kontni met sou rezo, Josma pa fè sa. Misye sa k bouste misye plis sou rezo a se live li. Ok, e w ap wè rekonpans misye gen yo tou se nan live li gen yo, li pa gen yo pou fè videyo, pou kreyatè kontni. Paske misye se live la li kenbe li menm. Ok, e pandan misye ap pale nan entèvyou a tou, misye di w li menm li gen yon live pro. Sa vle di ke li gen yon live pwofesyonèl. Sa k fè l vin gen live pwofesyonèl la, se paske li konn resevwa prèske 10 milyon kado nan mwa. Nèg ki resevwa 10 milyon kado nan mwa. On nèg anba live la ban mwen non nèg ki fò nan kado TikTok yo. On nèg ki ka resevwa 10 milyon kado pandan on mwa. Se on bon ti kòb sa ye la wi. 10 milyon kado a pa nan nenpòt 200 000 dola ameriken oubyen 300 000 dola ameriken. Pou nèg ki konn bay kado yo byen. M te ka eseye mande chat GPT wi. Pou m mande 10 milyon kado konbyen kòb li ye, konbyen kòb ameriken li ye. Paske l di w sa k fè l vin gon live pro se paske TikTok swiv li, live li a l ap fè a. Non sèlman moun yo sipòte anpil, moun yo voye anpil kado e li menm li gen aksè l fè plis ke 10 milyon kado pandan mwa. Gon nèg ki di li plis. 100 000 dola ameriken, 10 milyon kado a egal a 100 000 dola ameriken. Gon nèg ki di, bon m gade, bon m eseye mande chat GPT pou m wè. 10 milyon kado, ban m di chat GPT si m gen 10 milyon kado, pandan yon mwa sou TikTok konbyen kòb ameriken sa vo? Banm gade, 10 milyon. Konbyen kòb e 10 milyon kado ye? 10 milyon kado ye. Talè wi, m poze TikTok kesyon an. TikTok dim se va depan de konbyen diaman TikTok bay e TikTok bay pandan mwa. Talè wi, gon lòt bagay ladanl la. Paske chat GPT dim yon lòt bagay la. Mande chat GPT konbyen kòb 10 milyon kado a ye, li dim non. E fòk li sa depan de konbyen diaman TikTok ba li pandan mwa. Ok, li di 10 milyon kado a kapab nan 10 milyon kado a kapab nan 10 milyon diaman ki pral miltipliye pa 0.05, l ap egal avèk 50 mil dola pou kreyatè a kòm estimasyon. Ok. 50 mil dola. Ebyen nèg ki te di 100 mil dola, 10 milyon kado a pa vin pou 100 mil dola non. TikTok, ChatGPT di m se nan 50 mil dola li ye wi. Se nan 50 mil dola ChatGPT di m li ye. Bon, kanmenm misye fè yon ti bagay kanmenm, si l fè 10 milyon kado, li fè 50 mil dola pandan mwa, donk son, se vrèman yon bèl depa li ye. Ya 50 K, e sa yo di m, yo di m e 50 K li ye. Ok. Donk, e se enteresan li menm. Si l kapab fè 10 milyon kado pandan yon mwa, epi TikTok vin ba l yon live pro, sa vle di ke tout ti detay nan live la yo vin peye l pou li kounya la. Ya 50 mil dola, e pa twò anpil jan m te panse a. M te panse te nan nenpòt 100 mil oubyen 200 mil dola. Aprè TikTok, ya aprè TikTok fin pran pa l. Aprè TikTok fin pran pa l, èske ChatGPT pa di m sa la? Aprè TikTok fin pran pa l, li jwenn 50 mil dola. Men kanmenm mesye, yon nèg ki jwenn 50 mil dola pandan yon mwa, 50 mil dola ameriken, pandan yon mwa, aprè TikTok fin touche pa l, yon bon ti montan li ye la, a nou wè. 50 mil dola, yon bon ti montan li ye. Ban m pran Mike, pase Mike, Mike, e, Mike vrèman e bagay nan dosye sa yo. DG sa k ap fèt? Monchè, m ap eseye reflechi la, paske m t ap gade entèvyou e Luckson te fè avèk Josma yè swa, m ap eseye pale avèk moun yo de entèvyou a. Kisa m konprann nan entèvyou a? Epi sa m te tande. Men fò m di w, misye trè pwofesyonèl, jan misye pale a. Misye reponn kesyon yo byen. Pa gen anyen misye kay di, moun kay di misye te mal reponn kesyon. Pou mwen menm, misye byen reponn kesyon yo. Misye trè pwofesyonèl, misye konn pale, misye reponn kesyon yo trè byen. Epi li pa yon nèg ki yon ti jan panche. Pandan misye ap reponn kesyon yo tou, gen gon ti gon tiktokè ki te fè yon deklarasyon, misye tou repare erè sa, kote misye te di non sèlman tiktok li ka achte yon iPhone 17, epi misye tou repare erè a, li di ah misye t ap trip, li ka fè moun yo pale anpil. Misye tou repare erè sa, ou konprann? Pale non Mike. Byen, m salye tout moun ki anba live la. Monchè, gen kèk kesyon misye reponn. Bon, di tout, men gen kesyon misye fè fight ladan yo. E m panse Luckson envite Josma ale nan fè entèvyou avè l, se paske ou konnen Stanley gentan pa ka ale pa rapò avèk chalè TikTok la, sitou avèk Stanley ki al reponn K9 ki koz sa. Men m t ap prefere fè l, bon, byen ke Ralph pa la, Ralph t ap plis alawotè. Paske gen kèk kesyon yo poze, kòman l rele ankò, Josma, li yon ti jan anbarasan, gen kèk ladan yo. Men pou afè kado an, e pou sa m te monte. Men Mike, eskize m wi brother, pandan w di m yon ti jan anbarasan, men èske ou pa wè misye byen defann li, misye byen reponn kesyon malgre sa? Yeah, misye defann li wi, men li manke pwofesyonèl pa rapò avèk lòt mesye yo, paske si se te Stanley, li t ap gen kapasite a plis. Li t ap gen kapasite a plis, paske wè lè yo poze w kesyon, fòk ou poze tèt ou kesyon pou konn kijan w ap reponn. Ou pa, ou mete w nan plas moun nan, epi ou mete w nan plas moun k ap reponn nan, tou kòm ou menm ankò. Ou divize w an 2 pèsòn. Li te yon ti jan manke fè sa. E pou kalkil kado a m wè w t ap fè an, sa pral depan. Li ka 50 mil, li ka 5 mil, li ka 100 mil, tou sa pral depan. Si m voye yon milyon flè sou DG, èske l ap 50? Li p ap 50. Sa pral depan de kado a. Paske chak kado pa menm pri. Ou ka gen points nan kado yo. Pa egzanp, si yon moun pa egzanp voye 50 TikTok Universe sou ou, l ap anpil kòb. Paske kado, Non men, kado Mike, 300 tande wi, misye dola. te di li resevwa 10 milyon kado pandan yon mwa. E sa k fè l vin gen yon live pro li menm. Wi, 10 milyon kado, sa pral depan de kado, paske tout moun pa voye menm kado. Gen moun k ap voye ti flè, gen moun k ap voye lyon, gen moun k ap voye yon seri de galaksi, Non tout men bagay. atan, atan, atan! Èske se nan sans sa misye di l? M panse l gen dwa di l nan sans kòmsi e tankou an tèm de pwen, pwen kado m panse. Èske pa konsa, èske pa nan sans sa l di l? Pito se Yeah, sa, yeah, e se an tèm de pwen. An tèm de pwen, m pa kwè se kado a dirèkteman, m panse se nan sans pwen. Yeah, exactement. Men si se kado, kado yo diferan. Li di l fè 10 000 pwen, kòman l t ap di a? 50 000 pwen? Non, li di li fè 10 milyon pwen. 10 milyon kado. Alò, 10 milyon pwen, 10 milyon pwen an, li egal a 100 000 dola. Men lè TikTok fin retire pa l la, li ka gon 50 000 dola k rete. Yeah, konsa. Nayou fanm Lazil, mèsi anpil cheri, depi Brezil. Yeah, si se. Pa pwen ok, pa pwen ya. Ki lòt nèg ki isi an la? M pa konn ki lòt nèg ki isi yo non. Men Josma pa pou la premyè fwa Josma toujou. Gen de kesyon ki yon ti jan parèt. Ou wè l di non sa DJ Kenay la gen nèg ki reponn. DJ lè w ap defann team ou, team ou, ou tou fè pati de team nan wi. E ou atake. Yo atake Stanley, yo atake m tou. Ya, ya. Paske li nan team ou. Men lè w kòmsi ou di mwen menm m pa t fache. Apre sa ou di a m pa kwè Stanley fache non pou bagay sa. Li jis ap. Mezanmi tapote ekran, tapote ekran. Gen yon jan ou bagay. Tankou e nan, ou konnen jounalis la li menm ap toujou poze w kesyon pyèj e ou menm ki pou mete w an politisyen pou w reponn. Tankou pou afè lyon, lyon an, w ap defann non, li pa 300 dola. Mwen menm m t ap pito di, m t ap pito di, ah moun yo toujou voye kado, m pa konn pran tan m pou m gade konbyen, non konnen m tèlman gen mesaj, tèlman moun ap ekri m pou m fè pwomosyon, pou m fè yon seri de bagay. M pa fokis vrèman sou bagay pwen yo konbyen kòb li ye mwen menm lè map Non men misye di li pa jere sa tou li fon may tou li di li pa jere sa li pa konnen. Yeah e konsa men konsa men si Ralph mwen menm m plis wè Ralph ansanm avèk Stanley plis a la hauteur de gran randevou sa yo ou konprann ke Josman yo tap defann yo pi byen. Non men pandan wap pale de Ralph la la tou Mike fò nou tou gade sa Ralph li menm E pozisyon misye pran sou tiktok la, anpil moun respekte misye men an tèm de amitye avèk tiktokè ayisyen yo misye pa genyenl. E sak fè tiktokè ayisyen pa jwe avèk misye paske misye toujou di bon nèg yo rayil, nèg yo pa vle wèl, tèl bagay. Wap gade yon lè misye eseye jwe yon match avèk Bousquet, Bousquet fèl wont, Bousquet di li pap jwe avèl.